ki fè w ap respire jodi a? Ki moun ki fè w ap viv jodi a? Men se Bondye ki fè w ap viv. Se Jezi Kris ki fè w ap viv. Li vini l peye pri a. L al pran w kote w te fin pèdi nan bafon an peche ak lawont. Peche te kouvri nou latèt o pye. Pa t gen anyen k te bon nan nou menm. Pa t gen anyen k te bon nan nou. Ebyen, Senyè a pran nou, li lave nou, li pwòpte nou, li wetire fado a, chaj la k te lou, nou pa t menm kab pote l la, li pran yo. Gade l peye kach. Nou pa dwe. Frè byeneme, s on gras. Gen de privilèj w ap jwi. W ap jwi jodi a, ebyen se gras ak san Jezi. Enhen. Manman pa t ka fè sa. Papa pa t ka fè sa. Zanmi, pèsonn pa t ka fè sa ke Jezi Kris de Nazarèt. Li mouri, ebyen, pou l ba nou lavi. Ebyen, nou dwe rekonesan, nou dwe fè lwanj Senyè a, nou dwe di l mèsi. Nou dwe di l mèsi. Paske gen bagay ki vini, mè byeneme, li vini pou l pote nou ale. Li vini pou l fèmen bouch nou. Oh wi. Se pou w di o non de Jezi ou pa ka fèmen bouch mwen. Paske Bondye m nan, gade, li pi gran pase w pwoblèm. Bondye m nan pi gran pase w tèt chaje. Ou pa ka fèmen bouch mwen. En en. Ou pa ka fini avèk mwen paske Bondye m nan gran. Li sou twòn nan, l ap renye etènèlman. Byeneme, Bondye merite glwa. Si se pa t Senyè a, ki kote n t ap ye? Mwen, m renmen pawòl sa. Sèvitè David di nan Som 124, li di, si Senyè a pa t kanpe pou mwen, si Senyè a pa t pote m sekou, si Senyè a pa t pran defans mwen, ebyen kote m t ap ye? Ki kote m t ap ye? Ou pa janm fè panse sa a? Mwen menm m konn ap panse, m konn ap di sa, m di Senyè, si se pa t ou menm, ebyen ki kote m t ap ye? Paske m soti lakay paran m depi 14 an. M lakay yon matant mwen. M vin Pòtoprens, mwen menm avèk grand sè m nan. Sè dezòm. Ebyen, mè byeneme, li pa t fasil non. Paske gen de pakou w ap pase. Se Bondye, gade ban m di w, li gade ban m di w bagay. Se pa jou menm, gade, ou reponn a lapèl la non, swa te sou ou. Se paske swa te sou ou. Ou t ap fini deja. Mwen menm m konn rete, m konn ap panse, m di, Senyè, si se pa t ou menm m t ap fini. Ha! Gen bagay, mè byeneme, ou t ap viv. Gen de kote m pase. M ap sonje gen de kote m pase, mè byeneme. Ebyen, ènmi an kanpe ozagè pou l fini avèk mwen san m pa fè yo anyen. Ah! Mè byeneme, Bondye fidèl, wi. Bondye fidèl. Li pwoteje m, li gade m, li kouvri m. Malgre moman yo gade wout la pa t fasil. Pakou yo pa t fasil ditou. Ah, ou ka konprann. Ou kite paran w depi 14 an, w ap redi. Ah, makomè, li pa fasil. Men le Senyè, li fè pwojè de pè e non de malè. Senyè a pwoteje m. Konn ap repase. Pou m ap di, Senyè, si se pa t ou menm, m pa t ap la ankò. Si se pa t ou menm, m pa t ap viv ankò, m pa t ap egziste ankò. Paske sa m sonje yo, paske gen bagay mwen sonje, mè byeneme. E pa lè m aksepte Kris, epi ou wè tout moun leve dèyè m, yo soti.